Hello hello guys, sa kap fèt, sa kap fèt, se zanmi pa nou Blanc-Secours. Nan ribrik sa w dwe konnen pou jodi a, nou pral wè ansanm avèk mwen nan ribrik sa a, lids yo avèk can yo. Can yo, jan m te di nou an, se bidon yo mete likid yo, yo mete bwason yo. E nou pral wè bouchon yo itilize pou bouche can yo. Tankou sa a, se bouchon an. Ok, yo rele li lid isit. Men kòman l vini. Ok, men kòman l vini. Nou pral wè kòman yo òganize yo sou palèt la. Sa a se palèt ki genyen an. Se palèt yo. Yo vin anndan yon seri de woulo katon. Men yo. Gade avèk mwen. Sa se, m mete l wè lajè yo sou can nan. Se ke se mwen ki ap jis moutre nou. Men se pa konsa l mete. Se de materyèl, de machin ki fèt pou sa ki pou mete l. Ok. M jis moutre nou jan anndan can yo bèl. Sa se palèt jan can yo vini anndan sa e lid yo vini. Bouchon yo vini anndan woulo katon sa yo. M panse nan pwochen videyo n ap gen pou nou wè a. Jodi a se materyèl yo m ap jis moutre nou. M ap moutre nou materyèl la san ke yo p ap mache. Ok. Tankou ti bout sa w wè atè a la, li gen 65 800 ti bouchon ladan l. Sa se yon rès li ye. Ok. Sa se machin ki rele seamer. Seamer a se ladan l yo mete woulo can yo, woulo lids yo. Sorry. Se ladan l yo mete woulo lids yo, rele l seamer. Ok. Tout ti kazye sa yo nou wè ki tou long nan, se la yo mete baton nou wè ki an kat, ki nou te wè an katon an, ki pou, se la yo mete bouchon yo. Epi materyèl sa li menm lè l ap mache, l ap vire, epi l ap pouse, l ap pouse, wè li, tout sa w wè ki nan chèn sa la a, se bouchon yo ye. Se lids yo ki pral vin sòti yon lòt pati ki pou bouche bid e can yo. Nou wè? Pandan m ap di nou sa, pa bliye like paj la, ki se Sispann 509. Ok. Sispann 509 se non chanèl YouTube la. Ann gade, wè li? Sa se tout la yo se bouchon ki vini pase anndan sa a. Ok, se anndan sa a, epi can yo pase tou pre a, epi bouchon yo menm annik bouche tou kole, jan nou konn wè bouchon yo ye sou li a. Pandan m ap mande nou like paj la, epi kòmante l, epi share li. Sa a yo rele l filler. Filler a se ladan l can yo pase. Se la can yo plen. Epi, wè lè w ap wè 144, de 1 a 144, can li pran an menm tan. Men nan pwochen videyo a, m pral di nou konbyen ki pase nan filler a pa minit. Nou pral sezi tande bagay sa. Se pou sa k fè m ap mande nou rete konekte avèk paj la, rete konekte avèk mwen sou chanèl YouTube sa a ki se Sispann 509. Gade avè m la a nan videyo a, n ap wè li. Se de bagay clean, bagay yo vrèman nice, wot teknoloji. Ok. Sa se filtè, se de bagay ekstraòdinè. Pa gen ti pay, pa gen anyen. M ap eseye chache tout ti detay pou m ba nou. Ok. La yo, can nan pase, li antre, li vin la, li vini empty, li vini vid. Epi nan lòt ranje a, nou pral wè sa nan pwochen videyo yo, kijan materyèl sa ap kouri lè l ap mache, pou n wè kijan motè sa ap vire tou won, l ap resevwa can, epi l ap voye can ale, l ap resevwa, l ap mete bouchon, l ap plen, l ap mete bouchon, answit l ap voye retounen. L ap voye yo ale. Sa se computer materyèl la. Sa se yon lòt ankò, paske gen 2 machin. Men la, lè can nan fin plen, l pase la. Fou, fou, fou. Se yon bagay ekstraòdinè. Tèlman l kouri. Ok. Sa se filè. Jan m di nou an, l rele filè. Se la can nan antre. Pandan m ap mande nou ann abòne avèk chanèl la, ann subscribe, paske se sèl mwayen ou ka ankouraje m kontinye lage videyo. Ok. Enjoy ti videyo yo, regade, pataje, epi. Merci. À bientôt. Bye. Nan ti videyo jodi an, se sa m te vle montre nou materyèl yo. Epi nan pwochen videyo a, nou pral wè kijan materyèl yo fonksyone. Se yon bagay ekstraòdinè. Pa neglije rete konekte avèk mwen sou chanèl YouTube mwen, ki se Sispann 509. Bye.